Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Infomag Inivèsèl ki pote dènye enfòmasyon wikenn jounen an pou ou. Nou espere ou te pase yon bon jounen. Eben, anba zèl Bondye, paske nou konnen Ayiti la, chak jou ki pase, si pa gen moun mouri, gen yon moun ki kidnape. Jodi a, nou gen pou n vin pale avèk ou de Etazini, nou konnen dosye eleksyon ki pa janm fini, epi nou gen pou n pale de kowona tou, ki dezyèm vag lan k ap vale teren. Nou gen pou n fè yon kout pye nan Sendomeng, ebyen bò kot vwazen an, kote y ap mete moun ki nan koripsyon ki te nan gouvènman Danilo Medina anba kòd, epi de Guy Delva nou konnen ki te disparèt, yo panse se kidnape yo te kidnape l, men pa t gen ravisè ki te rele pou mande kòb, ebyen yo jwenn li nan yon otèl. Avan ke nou menm ke nou antre nan detay la pou ou, an nou pran kèlke segond pou nou di ou mèsi, mèsi, mèsi. San ou menm nou pa t ap ka rive la. Nou di tout moun mèsi ki rete sou chanèl la, ki toujou gade yon videyo. Nou di tout moun ki toujou pataje, mèsi. Tout moun ki like, mèsi. San ou menm nou pa t ap ka rive la. Pa bliye si ou nouvo sou chanèl la, fason ke w ka ede nou, nou pa mande w pou voye ni etwal, ni ti kay. Ebyen fason ou ka fè yon don avèk chanèl la se abòne avèk chanèl la epi peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout, retire l sou pèsonalize, yon fason depi nou poste videyo, w ap toujou konnen kisa k ap pase nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo atravè lemond. Ebyen, an nou antre byen rapid, yo kidnape yon manman 7 pitit. Mezanmi, yon male, mwen menm pwoblèm mwen genyen, m pa di pou yo kidnape boujwa non, m panse gen moun ki gen dwa mal konprann sa m di a. M menm wè se pitit pèp la sèlman moun anba yo sèlman yo kidnape. Se zòn anba sèlman kidnaping yo sòti. M ta renmen konnen èske boujwa yo se patisipe yo patisipe nan sa k ap fèt la oubyen èske m pa ka konprann oubyen èske monte yo pa ka monte. Sèl sa. M pa di pou yo ta kidnape yo, men m wè pa gen moun anlè a ki viktim ditou. Antouka, nou konnen dosye Mariza a ki se madan chèf sekirite ebyen USGPN nan, yo kidnape l jiskaprezan nou poko konnen kòman dosye an ye paske yo pa bay okenn update de sa ravisè yo di depi premyè fwa lè yo te pran devan legliz lan, epi legliz m konn ale wi, devan legliz lan. So, yo pa di anyen de dosye sa ankò. Nou konnen ebyen Guy Delva ki se yon jounalis nan Matin Caraïbes ki konn ki te disparèt, yo panse se kidnape yo te kidnape l, ebyen se pa kidnape, y ap rele l yo pa t ka jwenn li, ebyen y al jwenn li nan yon otèl li paralize, sanble li fè yon stroke, stroke lan genlè pase nan sèvo l tou, paske menm lè yon moun fè stroke, lè stroke la fin pase ou ta sipoze ka gen konprann pou pran yon telefòn pou fè yon apèl pou rele èd pou yo vin pote w sekou paske li menm li pa t fè sa yo, ebyen genlè li pa t ka pale paske lè stroke lan pase nan sèvo w li konn fè ou bèbè. Nan po si yo poko al nan terapi avèw paske mwen menm mwen gen moun lakay mwen ki viktim de sa e sa fèm ka pale de sa men pa paske mwen se yon doktè. Ebyen nou konnen doktè David Thelemaque Hans ki te yo te kidnape yo relache li, li te pale sou Matin Caraïbes li di l dekouraje a peyi a. M pa menm bezwen bay pase audio a paske se pa yon li pat rete pale li te di l pa anvi pale se te yon bagay 15 a 20 segond li di li menm li dekouraje a peyi a li al lekòl li etidye li fè efò lap itil pèp la lap itil peyi a epi pou se sak pase paske yo pran kòb nan men yo antouka yo pran 50 mil dola nan men yo li di li dekouraje lè yon moun di l dekouraje yon jèn konsa se yon doktè w pèdi. Paske lè l rive la an Frans, li rive la Kanada oubyen l ta tonbe Etazini, y ap ba l ankadreman. Menm la Kiba l ta tonbe, y ap ba l ankadreman. Ou konprann mwen? Se yon medsen l ye. So, si l vle al fè yon etid ki plis apwofondi, ebyen, ou pèdi grenn sa a. Nan dizan, peyi a p ap ret anyen ankò, menm jan yon pakèt lòt moun gentan pati an. So, se konsa. An nou fè yon kout pye lakay vwazen an ki se Repiblik Dominikèn, nou konnen pandan jou yo la, ebyen minis jistis Repiblik Dominikèn nan li ap fè ravaj, li arete yon frè ansyen prezidan an Danilo Medina, Yo arete yon sè l, so, yo deklare ke yo te nan koripsyon pandan, ebyen, gouvènman Danilo Medina a. Danilo Medina vrèman nan cho paske y ap mennen ankèt toujou, men genyen Ezame Prieto ki touye tèt li, li swiside tèt li. Nou pa konnen poukisa puiske minis jistis lan di li pa t sou dosye pou yo te arete l. Li te fè pati gouvènman Danilo Medina a sèt, paske li te minis afè sosyal, men yo pa site non l nan koripsyon, nou pa konnen poukisa li swiside tèt li, li pa kite lèt, li pa kite anyen. Men pou le moman la se mache y ap mache pran moun ebyen ki te nan koripsyon nan sa nan Sendomeng sou gouvènman Danilo Medina nou konnen ki fèk pase la paske puiske kounye a se Luis Abinadel ebyen y ap mache si Ayiti te konsa an verite nou t ap gon peyi nou tande peyi a y ap mache pran moun ki te nan koripsyon y ap arete yo men frè prezidan yo arete l sè prezidan yo arete l aprè ankèt ya konnen si y ap lage yo oubyen ki valè prizon yo pral pran. Se konsa moun fè peyi. Antouka, an nou travèse kay Tonton Sam. Jiskaprezan, nou konnen dosye eleksyon 3 novanm nan ki poko janm fin kle, puiske Trump poko janm ofisyèlman dakò ke li pèdi. Ebyen, minis jistis lan, sa nou te ka rele, se pa E kòman bagay la, kòman yo di sa ankò? At, ya. Yo rele li Atoni Jeneral, ekskize m. Yo rele li Atoni Jeneral ki se sa nou te ka di, ebyen avoka, sa nou te ka di avoka jeneral ki pou responsab dosye sa yo. Li deklare jodi a, li fè konnen ke eleksyon pa gen anyen, pa gen anyen, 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 anyen ki gen pou wè avèk fwod, sa ke Trump ta fè konprann ke yo ta monte machin yo on fason pou machin elektoral yo, ebyen te konte vòt la mal, yo voye Biden monte nan sans sa. Antouka, li di konsa ke nou konnen 14 desanm la, si Dye ve, yo gen pou yo fè vòt gran elektoro ki ta sipoze chwazi prezidan ke ki gen mas pèp la dèyè l la, sa pèp la chwazi an. Ebyen, sa ki gen pou wè ansanm avèk jistis, Atoni Jeneral lan, ebyen li menm li di konsa, minis jistis lan, li di konsa li menm li pa gen wè okenn kote ki gen fwod nan sa ke, ebyen repibliken yo ta fè konprann. Ebyen nan sa ki gen pou wè Etazini toujou, Biden fè yon gwo kout Biden fè yon gwo kout plim, li ebyen enstale ekip ebyen ekonomi li, sa nou rele yon staff ki pou ba li konsèy ekonomikman, ki pou planifye kòman ebyen yo pral rezoud kriz ekonomik ki genyen Etazini an. Nan deklarasyon l lan, lè l t ap fè monte staff lan, li di konsa, li pa di ke ebyen gouvènman an pral rezoud pwoblèm moun, men li di konsa, tande wi, li di l pa di ke gouvènman an pral rezoud pwoblèm nou, li di men gouvènman an konprann pwoblèm nou. Fòk nou pran sans sa l di an. Li di nou pa di gouvènman an pral rezoud pwoblèm yo, men li di gouvènman an konprann pwoblèm yo, gouvènman an ebyen pataje pwoblèm nan ansanm avèk ou. Sa se yon gwo pawòl, men yon pawòl ki entèlijan. Moun ki panse yo pral resevwa chèk gratis oubyen yon pakèt lajan gratis oubyen chita y ap resevwa èd sosyal, pa panse li pral dous konsa. Ebyen, nou wè nan staff ekonomik li an, li gen yon moun nwa, li gen yon moun nwa ladan li, li se yon Nijeryen, li se yon Nijeryen, li t ap previni avèk non an pou nou. Antouka, se yon gwo kout nas pou moun nwa yo, puiske e vis prezidan an se yon nwa, se yon fi, epi nan staff ebyen, moun ki gen pou konseye ekonomik li yo, li genyen yon moun nwa ladan l. Nou wè Biden pa montre dosye rasis lan ditou. Nou espere ke se yon bon gouvènman. Nou pa di li pral libe libè pou tout moun nwa fè sa w vle, men nou espere gen sa yo rele ekitabilite nan gouvènman. Ebyen, se enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo epi nou diw mèsi, Bondye beniw, ke Bondye pwotejew, babay a la pwochèn.